So, timoun, kounye a, li, ki lè li la, cheri? 6 è? Depi maten m avèk li. Ou wè nou poko janm chanje. Li fatige. La aktyèlman la nou nan otèl lan. Mwen fè emisyon, m fin choute emisyon, l oblije vini avè m. M gentan pran premye atis lan, m pral fè nou wè atis yo talè. Paske fòk nou swiv jounen avè m. So, Beso t ap dòmi, m leve l, m gentan pase premye atis lan, m pral pase dezyèm atis lan, epi m pase vin mande Be èske sa va. Li 6 è m poko al lakay mwen. M pral lakay mwen talè. Ey, stop ou. Ok, guys. Epi yo di lè m pral lakay mwen, m ap fè nou wè tou. Nou pase yon jounen ansanm avèk nou. N al legliz. Nou sot legliz. N al manje. Nou sot manje. Kounye a l vin mennen m vin choute. Be, ou vle dòmi? Ou prale? Non, m ap tann. W ap tann mwen? M poko fini. Mèt fini, lè w fini, w ap tann. Ou pa vle tou? Timoun bliye pran videyo Be k ap manje. Depi la m pa grangou. Nou te tèlman grangou, guys. N al nan ban lan, n ale nan kokoye a? N al nan kokoye a, n al achte. Tèlman te gen moun, yo pran twòp tan pou yo ban nou manje a. E n grangou, n pa ka rete. N ale. Nou vin la, nou pran manje a. Nou manje tèlman, n al achte yon lòt kote, nou vin manje nan otèl lan. Nou tèlman te grangou, men m bliye fè videyo. So, m te prese, m t ap manje sou presyon paske envite m nan te gentan vini, m te sipoze gentan al shoot, m oblije manje sou presyon epi m pa fè videyo. So, guys, dezole nou pa t gentan swiv jan nou t ap manje. M ap kite nou avèk Be, m pral fè emisyon talè. M ap vin pran kèk ti, m ap vin pran kèk ti bagay mwen. M ap fè moun yo wè. Love you guys. Love you too, babe. Bye. Bye. Bye.